What up, what up guys, this your guy Milo. So jodi a m vin la guys pou m vin esplike w kòman ou kapab itilize yon telefòn Android, yon iPhone, yon tablèt oubyen yon computer, kòman ou kapab itilize l pou fè lajan. Premye sa m ap mande w, pran yon ti tan, gade videyo a pou nou silvouplè. Dezyèm sa m ap mande w se abòne avèk paj Facebook nou an. Epi m ap kite yon link nan deskripsyon videyo a, n ap kite chanèl YouTube nou an pou kapab abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Ou wè sa k nan men m nan pa vre zanmi? Se yon smartphone. Se yon telefòn Android. Sou entènèt la, gen zen, gen tout bagay. So, ou menm ki se yon jèn, ki devwe, ki gen yon fiti, nòmalman ou dwe panse a aveni, paske se jodi pou prepare pou kapab byen. Jodi a m vin pale w, m pa vin fè anpil literati, m just vin pale w de yon aplikasyon ki rele Avnode. Avnode se yon konpayi ki egziste il y a byen lontan Ozetazini. So, te manke moun ki te konn Avnode, but kounya Avnode ap pete plafon e li toupatou atravè lemond, ou kapab itilize sèvis Avnode bay yo. Nan Avnode nou ofri w yon pakèt opòtinite. Nan Avnode, nou kreye anplwa, epi nou bay bon sèvis, nou pote yon pakèt pwodui pou ou a bon pri, ou kapab achte pou revann oubyen ou kapab achte pou itilize. First of all guys, mwen pral pale w de ki sèvis Avnode bay. La, si w gade la, I mean, li ka pa byen parèt, but se aplikasyon. Nan Avnode, nou genyen plizyè tip de sèvis. Nou genyen yon sèvis ki se Easy Tax, nou genyen yon sèvis ki se Transportation, nou genyen yon sèvis ki se Park to Living, epi nou genyen Buy and Sell. M pral esplike w guys e kisa chak pati nan aplikasyon sa a li ban nou kòm opòtinite e sèvis. Note byen, ale sou Google Play Store, ale sou Apple Store, sou tout platfòm yo, telechaje aplikasyon Avnode. M ap eple l pou nou guys, Avnode se A V N O D. Se aplikasyon sa a ki ba w yon pakèt opòtinite pou kapab konstwi demen w. Nan Avnode, nou pral pale w de EasyTax. EasyTax se yon sèvis Avnode mete pou nou kapab ede tout zanmi, tout fanmi, tout moun k ap viv Ozetazini. So, si w gen yon zanmi, yon fanmi k ap viv Ozetazini, nòmalman, m panse l gen dwa gentan konnen kisa ki file tax. Depi moun nan ap travay, e li konnen chak fen dane, e yo gen pou yo file tax yo. Gen yon ti kòb gouvènman bay back avèk fonksyonè ki t ap travay la. So, nou ede moun sa li menm file tax li pou l kapab resevwa lajan l san pwoblèm, san kè sote. Se premye sèvis nou bay nan Avnode ki se Easy Tax. Epi nou genyen tou sèvis transpòtasyon an. Sèvis transpòtasyon an, guys, se yon sèvis nou bay tankou Uber. So, m konnen gen anpil moun, nou, se gran timoun nou ye, timoun eklere n ye, nou konn sa k Uber. Petèt, malgre an Ayiti poko gen Uber, but nan peyi vwazen an ki se Repiblik Dominikèn, Ayisyen ki ap viv laba yo, gen nan yo ki itilize Uber tou. E se pa Uber pa nou an ye, men se Avnode Transportation. Sa vle di, Avnode ofri w opòtinite sa. Ou gen de opsyon nan Avnode Transpòtasyon. Premye opsyon an se ke ou kapab anrejistre tankou chofè, I mean, driver. Sa vle di ou anrejistre tankou chofè. Ou kapab travay avèk nou, sa vle di ou sou sistèm nan, and then nenpòt kliyan ki bezwen ale yon kote, swa nan yon vil, oubyen l bezwen ale airport, oubyen l bezwen al travay, li pa vle an reta nan sèvis li, li just antre sou Avnode Transportation nan, w ap wè ti machin nan nan milye aplikasyon an, w ap just klike sou li, epi w ap wè yon kote ki make Where to, sa vle di ki kote ou prale, I mean, se ki kote ou vle ale, ok? So w ap klike sou li, epi w ap just antre adrès kote ou prale a, and then w ap konfime, epi gon chofè k ap vin pran w nan lye kote ou ye a, epi l ap leve w pou ale swa nan travay ou, oubyen legliz, oubyen pou al wè yon zanmi, oubyen pou soti avèk mennaj ou. So, sa se dezyèm sèvis Avnode. transpòtasyon. Nou genyen Pack to Living. Pack to Living nan, guys, kisa l ye? Pack to Living nan, se ou menm, tankou mwen menm ki ap viv isit, m kapab, si m gen viza, epi m vle ale vizite Ozetazini, swa m pa gen yon fanmi oubyen m pa gen yon zanmi, ke pou m desann lakay yo. So, m kapab antre sou aplikasyon an, m ale nan Pack to Living, epi m just klike sou li, m ap wè ki bò Ozetazini gen kay pou lwe, epi ki kay m renmen. W ap jwenn tout fòma de kay. Se ou menm ki pral chwazi ki kay ou vle, si se 2 chanm, si se 3 chanm, si se 4 chanm, sa k ap bon pou ou a, w ap just pran l, epi ou klike sou li, epi ou fill tout sa yo di w fè yo, epi achte tikè w, rive Etazini, kay ou deja set up pou ou. Epi nou garanti w guys, w ap an sekirite. Ou pa bezwen pè, anyen p ap rive w, paske nou menm nan Avnod, nou toujou pran responsabilite pou nou kapab make sure ke kliyan nou an li safe, san ke li p ap gen okenn pwoblèm rive l pou li kapab yon lòt fwa itilize sèvis nou. Nan Avnod ankò nou genyen buy and sell. Buy and sell la guys, ou menm ki pale anglè deja ou konn kisa l ye. Se achte epi vann. Ou gen 2 opòtinite nan buy and sell. Buy and sell se tankou yon marketplace li ye. Tankou nou menm k ap itilize Facebook, nou wè gen marketplace sou Facebook, kote ke ou kapab poste de pwodui ke ou menm ou genyen pou vann. And then, oubyen ou kapab achte tou de pwodui ke ou wè yo poste sou buy and sell nan Avnod. Se opòtinite sa yo Avnod ofri nou guys. Epi, lòt sèvis ankò ki pi enpòtan guys, believe me, ou p ap regrèt, se BS. M pral esplike w kisa BS la ye nan Avnod. BS se Business Seeker. Se tankou se yon moun k ap chache biznis, k ap fè biznis, ki gen kòb li, l vle envesti kòb li, menm jan se tankou menm jan ou te gen yon kòb, ou prete labank li. So, ou gen yon fòmilè w ap ranpli nan BS lan. Epi lè w fin ranpli fòmilè a guys, w ap just voye l ale. Epi youn nan moun ki ap sèvi w la, li ap text ou sou email ou, pase nan fòmilè a w ap ekri non w, prenon w, nimewo telefòn ou, epi email ou. Ou gen pou ekri osi adrès kote w rete, nan ki vil kote w ye, nan ki peyi kote w ye. Epi y ap mande w kòd postal vil w ap viv la. So, pa pè, enfòmasyon sa yo, y ap sur. Ou pa bezwen pè, anyen p ap rive w. Se toutafè nòmal, ou kapab itilize Avnod BS ki se Business Seeker. Kwè m si w vle guys, ou gen opòtinite pou kapab envesti apati de 50 dola rive 1000, 2000, 3000 dola, sa depan de fon w, de kapasite w, de ki mwayen ou genyen ou vle envesti kòb ou. Anpil nan nou m konnen gen ki ap pè envesti guys. Believe me, Ozetazini, tout sa k ap fèt, yo fèt sou kontwòl. Paske Depatman Deta toujou make sure ke tout sa k ap fèt sou teritwa ameriken an, yo gen kontwòl li pou pa gen, pou, bon, nou p ap di pou pa gen fwod, paske patou atravè lemond gen fwod, men pou gen mwens fwod epi pou moun yo kapab envesti kòb yo an sekirite. Se sa nou menm nan Avnod nou vini ofri w. Ou menm guys ki gen yon iPhone, yon smartphone, oubyen yon òdinatè, ou kapab just itilize l olye pou rete nan zen sou Instagram, pou rete nan zen sou Facebook, pou rete nan zen sou Twitter, pou ap veye konbyen kòb Ti Joslin genyen, konbyen kòb Mari genyen, pou ap veye konbyen mennaj Mari genyen. Ou gen yon pakèt opòtinite. Avèk òdinatè w la, avèk telefòn ou an, ou gen opòtinite pou kapab aprann, ou pran de kou an liy. Hein? Nou menm de jèn de nos jours, fòk nou pwofite le tan. N ap viv nan 21èm syèk, guys. Se yon syèk yo rele syèk de limyè. Hein? Gran paran nou yo pa t jwenn opòtinite ke nou jwenn kounye a. Gran paran nou yo pa t konn kisa k te yon smartphone, kisa ki yon iPhone, kisa ki yon computer. Gran paran nou yo pa konn kisa ki yon souri nan yon òdinatè. Si se pa nou menm jèn de nos jours yo, lè nou gen ti aparèy elektwonik nou yo, nou di manmi, sa a rele, li rele souri. Manmi, sa se klavye òdinatè la. Papi, sa se dis, sa se dat. Believe me zanmi m, nan tan pa yo a, yo pa t konnen l. So, m pa vin fè anpil literati guys, sa m vle n konnen, itilize sèvis Avnod la. Mwen menm, premyeman, m itilize l anpil. M gen bagay m achte m revann. So, m s on jèn antreprenè k ap viv, ki chwazi fè biznis. You know, m achte bagay, m poste sou Avnod, m revann a bon pri, m pa mete yo a yon pri ki egzajere pou tout moun kapab jwenn opòtinite, yo menm si yo vle achte pou yo revann, pou yo revann tou. Guys, kwè m si w vle, nou p ap regrèt. Avnod se best choice ke nou kapab fè pou nou envesti kòb nou. Mwen menm Milor, mwen kwè nan Avnod e ou menm tou, mwen espere ke w ap bay Avnod yon ti tan nan tan w pou kapab itilize sèvis nou yo epi pwofite de avantaj ke n ap ba w. Ou menm guys ki bezwen plis enfòmasyon de Avnod, ou kapab text mwen sou Facebook oubyen sou Instagram, wherever kote ou vle text mwen an. Epi, n ap reponn ou tout kesyon ke w vle e si l menm posib menm nou ka mete w an kontak avèk youn nan DG Avnod kote ke li gen plis opòtinite, si w gen plis kesyon pou poze li kapab reponn ou. Epi, big shout out to Mister Dave Production ki ap ban nou bèl ti videyo sa guys. Kwè m si w vle tou, si w bezwen bèl videyo, ou bezwen klere menm jan avè m, jan w wè m nice la la, ou gen pou kontakte Dave Production. Oubyen ou ale sou Facebook ou tape David Persona, believe me zanmi m, ou p ap regrèt, videyo ap nice, jan w wè m look good la, se konsa w ap ye. M gen enpresyon, menm rad Dave Production ap ba w pou l kapab mete w klere klere. Gade dyaman nan kou m, pral gen kriye wi. Avnod is the best choice guy, believe me. Keep invest in Avnod and then you will get success and your future will be safe. Thanks you guys.